Bondye beni w legliz. Nou remèsye le nom du Seigneur. E mwen renmen w anpil, mwen renmen w anpil, ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa. Se Biforge gen yon papa ki ekstraòdinè tou. E li enpòtan pou nou bay timoun yo des instructions de la Bible. Papa misye se yon pastè. E se pa sèlman le titre, men se fason ke li, e poukwa pa li. Ou konn wè gen moun ki pran plis plezi pou yo pale moun mal, nou konn sa? Se yon bèl bagay lè yon frè w ap pale byen de ou, se vrèman enpòtan. E misye fè m pa ka preche wi. Ok, so n ap rantre nan la parole de Dieu, nou pral rantre nan la parole du Seigneur. E m santi m byen nan plas sa. Èske w santi w byen nan plas sa? Mwen santi m byen paske nou sòm dè brize, dè moun ke Bondye soti lwen ak yo, a wè. Dè moun ke Bondye, e se sa k fè chak fwa ou nan pozisyon pou rabese moun, pou jije moun, sonje ke vous étiez de leur nombre. Wè, wè, se pa kouraj pa w, men se par la grâce, pa vre? Nou pral louvri Bib nou rapidman. E mèsi sè Asti ki te konprann ti papye a. Mèsi sister nou. E nou prale preche la parole de Dieu. Nou swete ke Bondye li louvri entandman w e m kab sèvi de kanal pou Bondye kapab pale avèk ou. Èske w vle Bondye pale avèk ou maten an? Èske w vle Bondye pale avèk ou? Nou prale li ansanm Ebre, nou prale dan Epître aux Hébreux, chapitre 11. Wi. Hébreux, chapitre 11. Nou pral li de vèsè à la gloire de Dieu. E n ap di yo ke Hébreux fè pati de sèt epit inivèsèl ki nan Labib. Nou konnen Bib la gen 21 epit, gen 14 ki ekri pa Pòl. E sèt epit sa yo, e Hébreux fè pati de epit enkoni, de otè enkoni, e ki gen anpil trè tradisyonèl anndan Epître aux Hébreux, anpil bagay k ap pale e de zaksyon ki te poze nan tan de pwofèt, ki pale de sakrifikatè, li pale de kòman legliz lan li menm, li te gentan anonse. Èske w kwè ke Jezi ka pale avè w maten an? An nou fè lekti sa, la gloire de Dieu, ou pa bezwen kanpe. C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et saisi d'une crainte respectueuse, construit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle qu'il condamna le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi. E yon bagay ki atire atansyon mwen, e n ap li Ebre 11 vèsè premye. Wè, n ap li vèsè premye, men n ap pran tou vèsè 2 a. An nou fè vèsè 2 ansanm. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Kounye a, an nou fè yon ti bak nan vèsè premye ankò. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Yo toujou di vèsè sa a, men yo pa janm konsidere vèsè 2 a. Wè. Gen anpil moun ki di depi m gen lafwa, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Men vèsè 2 an di w, pour l'avoir possédée. Wè, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Gen yon temwanyaj, ce témoignage favorable est lié à la fidélité ke yo te genyen dans le service. Nan fason ke yo t ap obeyi Bondye. E se sa k fè lòske m t ap analize tèm sa ke nou ape trete pandan tout ane an, ki se ann fè Bondye an plis konfyans. Ou an dwa pa al gade pwofondè tèm sa a. Men tèm sa a, ke Bondye enspire l'ange de l'église, an lokirans pastè Berno, li gen yon enpòtans kapital pou le kwayan. E li menm gen yon enpòtans kapital, wè, pou le lidè. Wè, se pa sèlman pou le kwayan, men osi byen pou le lidè. Paske lè m al gade konfyans sa a ke Labib ap pale la a, li gen plizyè eleman. Gen bagay lè Bib lan di li, li gen yon pòte fizik e li alafwa gen yon pòte divin. Si w sèlman gade pòte literal la, ou pa ale nan pòte espirityèl la, ou p ap konprann li. N ap konprann ke konfyans, fè Bondye plis konfyans, konfyans, mo konfyans lan, Li fò anndan fraz la. Di moun bò kote w lan, li fò. Li fò. N ap wè ke lè y ap pale de konfyans, se ou wè fwa, ou wè lafwa. Se de tèm ki, se de eleman ki sinonimik, ki gon resanblans. Lafwa, esperans, se yon fòm dasirans tou, pa vre? Yon konfyans. E m t ap di madanm mwen, e se pa d'un coup yon moun marye a yon fi. Des étapes. Lè m wè plis konfyans, m wè se pa yon moun ki pa kwè non, men il y a un niveau de confiance lakay Bondye. Wè, gon nivo de konfyans ke w dwe fè Bondye. Se kòmsi w soti nan stad 1 an, ou koutize fi an, pa vre? Lè w fin koutize fi an, kisa w fè? Sa se fondasyon, wè. Epi w vin santi de mieux en mieux, gen yon konfyans k ap devlope, wè. Ou mande l fiyanse. Men anvan w mande l fiyanse, ou mande pou wè paran, pa vre? E sa toujou egziste? Ou mande pou al wè legliz la, m pa konn si sa toujou egziste. Wè. Ou mande, ou al mande pastè yon konsèy. Wè. Ou al mande homme de Dieu a yon konsèy. Paske lè m ap gade Mari e Jozèf, yo pa t fè sa nan dezòd. Wè. Epi lè w fin genyen yon clear de pastè a ki priye pou ou, epi paran an ap tann ou. M pa konn si bagay yo toujou fèt nan do paran yo kounye a. Epi lè w fin fè etap sa a, se konfyans lan wi k ap devlope. Wè, epi ou vini pwopoze fi an maryaj. Epi lòske fi sa vin mè de famiy ou, ou santi gon konfyans absoli. La m konprann ke le serviteur de Dieu li enspire tèm sa a pou l pale d'une confiance absolue. On konfyans san rezèv. Se sa k fè n ap di ke se de eleman sinonimik, la confiance et la foi. Di la konfyans pou n devlope, li se yon branch menm ki se yonn nan twon menm pyebwa lafwa a. Se sa k fè nan Ebre 11, 1 e 2 an, jan nou sot wè li, nou sot li l ansanm lan, nou kab konsidere le vèsè 7, wè, an nou li le vèsè 7 ansanm, e kòm tèks de fondasyon mesaj sa maten an. Lè n ale nan vèsè 7 lan, li di, C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et saisi d'une crainte respectueuse. D'une crainte quoi? Respectueuse. Èske w konnen li pa sifizan pou w gen lasentete sèlman? On moun ki di li sen, sa poko vle di anyen. Paske on nèg ke Bondye pral itilize nan Jenèz 6 vèsè 13 a 22, li ba l, li òdone l konstwi yon lach. E lach sa a, li pran 120 ane pou l konstwi li. Kisa m al gade nan fwa Noye a? Mwen wè se yon Noye non sèlman ki è un lidè responsab, e un lidè ki dote de responsabilite, m al konprann la gen 4 bagay li bezwen. Gen 4 bagay lidè sa bezwen. Premye bagay ou bezwen se limilite. Paske nou pral wè pi devan kote Labib pral mansyone ke Noye egzekite a la lettre, san menm plenyen, san kestyone. Li, wè, li egzekite a la lettre. Sentete, se pa li ki pi enpòtan, ou ka di l, men se aplikasyon an. Wè, se aplikasyon ki enpòtan. E malerezman nan dènye jou sa yo, aplikasyon an se nan jije lòt moun li ye. Hein? Aplikasyon li pa nan mwen menm kòman m ye, men kòman lavi entèl ye. Gade w dans un miroir, ou di, wi, m di m sen, men kòman m ye? Non sèlman ou wè se yon sèvitè nou pral gade ansanm, n ap wè 4 eleman. N ap wè limilite, wè 4 T, 4 gran T ki soti anndan responsabilite an. N ap wè limilite, n ap wè la ponktyalite, wè, n ap wè la regilarite e anfen labilite. Sa m konprann tou, lò Bondye rele yon sèvitè pou w kòmanse kwè Bondye, pou w kòmanse fè eksperyans pou nan stad de konfyans absoli an, sa nou di fè Bondye plis konfyans lan, fò w enb. Fò w enb. Paske gen bagay lidè lan ka mande w fè, Se yon enspirasyon de Dye li ye. Ou pa ka kesyone. Men, malerezman, nou gen de kretyen jodi a ki twò modènize. M ka menm di amerikanize. Wè, e yo menm vle modènize Labib pou yo montre w ke mè, toujou gon mè. Toujou gon mè. Ou wè yon, nou pral yon Noye ki enb, nou pral yon Noye ki ponktyèl. 120 tan. 120 tan. Paske n al gade limilite, li atache a la sentete. Li atache a lobeyisans. On moun pa ka enb si w pa mache nan obeyisans. On moun pa kapab ponktyèl si w pa mache dan lekselans. Paske se plis w ap vini on time, ou toujou la, w ap ranmase kichòy. Epi ou regilye, la regilarite, toujou la. Pandan 120 tan. Epi anfen, labilite. Ou pral gade e travay fini Noye a. Travay fini an, finalite travay lach la. Li gen aspè a labilite. E se dènye tan moun yo, yo pa vle pale de labilite. Yo di depi se travay Bondye, tout voum se do. Wè, se sa k fè, si w ta fè etid, nou ta sipoze apresye jèn ki fè etid yo. Amèn. Nou pa di amèn non. Ou wè yon jèn ki fè etid, ki rete lekòl, fò n priye pou li. Paske m ap konprann, si apôtre Paul pa t rete lekòl, Bondye pa t ap fè sa l fè avè l nan Labib. Sa kab rive, gon moun, chak moun pa gen menm opòtinite. Men lè ou menm ki granmoun, ou yon jèn, kenbe lekòl, priye pou li. Pa tire boulè de fe sou li. Paske w ap bezwen l, w ap bezwen kapasite l, w ap bezwen abilite li. Tou senpleman, li bezwen enb, ponktyèl e regilye. Lòske nou gade Jenèz 6 vèsè 13 a 22, ki konekte a Ebre 11, 7 lan, n ap wè ke divineman, ke Bondye li avèti de bagay ki pral fèt, e ke Noye li menm li te gon krent, ki sa? Respektyez. Li konstwi lach la, li sove fanmi l, e se par elle qu'il condamna le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi. Nan Jenèz 6, vèsè 13 a 22, gen de bagay ki vreman enpòtan pou nou gade ansanm. Se yon istwa, li menm biblik, ki anblematik. Ok, se yon istwa biblik ki anblematik sur la confiance totale en Dieu. E Noye te gen yon konfyans total nan Bondye. E konfyans Noye an, Noye te tèlman antyèman kwè nan Bondye, li te kwè nan pawòl Bondye, malgre te gen le scepticisme nan antouraj li, te gen murmure. Gon bagay Bondye konn mande w fè, ou kite sa moun ap di anpeche w fè l. Gon bagay, gon fason Bondye konn mande w avanse, ou kite rega anpeche w avanse. Gon òdonans ou konn resevwa du Seigneur, ou konn santi ke, wè, ou oblije plaire aux hommes au lieu ke w plaire à Dieu. Men Noye, pandan 120 ans, m pa konn ki kalite kalomni ke l t ap pran. Pandan 120 ans, lè w gade w ap wè, soti nan vèsè 9 e 13 lan, li di, alors Dieu dit à Noé, à la fin de toute chair, wè, à la fin, et alors Dieu dit à Noé, la fin de toute chair est arrêtée devant moi, car ils ont rempli la terre de violence. Voici, je vais les détruire avec la terre. Fais trois une arche de bois. L'impératif, fais trois. Li pa mande Noé kisa w panse si w fè sa. Li di, fais trois. La ou wè l'impératif ke Bondye li pase Noé. E Noé pral fè prèv de konfyans inebranlab. Fè Bondye plis konfyans, se yon konfyans inebranlab. Ou konn nan kisa w plante, ou konn ak kiyès w ap mache, piske se Bondye ki pale avè w, pa gen anyen ki ka sekwe w. Paske w gen yon fwa inebranlab, ou gen yon konfyans inebranlab. W ap wè li di, fais trois, hein, une arche de bois. Epi li ba l tout dispozisyon yo, tout detay yo. E lòske nou pral rive nan vèsè 22 a, w ap wè la Bible dit, c'est ce que fit Noé, il exécuta tout ce que Dieu lui avait ordonné. Konbyen moun ki prè pou egzekite sa Bondye ba w kòm òdonans maten an. La sagesse que Noé déployait dans cet ouvrage, li pa t sèlman yon konfyans absoli, men li se yon obeyisans absoli. W ap wè, si w pa ka obeyi ak Bondye, ou pa ka kwè Bondye. Si w pa ka mache dan lobeyisans ak Bondye, ou pa kwè Bondye. E se lobeyisans ki pral deplwaye les mesures divines de croire. Leswa w p ap gade sou etid ou, ou p ap gade sou ki moun ou ye, kote ou soti, men w ap wè ke se le souverain ki pale. E dan sa souveraineté, gon otorite ki pale, li bay yon òdonans a Noé. Ou konnen gen moun ki gen anpil tan legliz, k ap resevwa des òdonans, yo toujou ap tranpe nan menm pwoblèm nan, menm plenyen an, ou pa obeyi a Dye. Konfyans sa ki manke devlope a, ou bezwen kesyone obeyisans ou. Nan ki nivo ou kwè? Poko enpòtan, men se nan ki nivo ou obeyi. Paske m si e sèten, si w ale nan Jenèz 6 lan, depi nan debi an, w ap wè a menm tit ke yo te pale de Jòb, lòske pastè Junior t ap preche dimanch dènye an, li di ke Jòb se te yon nonm entèg. Èske Bondye ka di m se yon moun entèg maten an? E se a menm tit ke li di Noye se te yon moun entèg. M ap di w, Bondye p ap sèvi avèk moun ki save, l ap sèvi avèk moun ki gen entegrite. Amèn, amèn. Li p ap sèvi avèk moun ki save, li p ap sèvi avèk moun ki kwè nan tèt yo, gon lemwa, si l pa la, l pa bon, si se pa mwen, l pa bon, se sa m di an ki parèt bon, sa m panse a. Non! Bondye ap chèche yon moun dentegrite. E entegrite sa a, li devlope nan yon entimite avèk Bondye. Paske l'intégrité fait partie de la sainteté. Et être une personne sainte, c'est mete w apa. Èske w avè m la maten an? Bondye pa janm sèvi avèk moun ki woy woy. Bondye sèvi ak moun ki mete l apa pour le service. Se sa k fè, lorsque Dieu regarde l'intégrité de Noé, li di, parmi ces hommes méchants, parmi ces impies, mwen gon moun entèg, ki mache dwat devan m. E se avè l m pral sèvi nan tan sa a. E m ap di w, mes chers amis, serviteurs, servantes de Dieu, on nonm a rive rasanble plis de 72 000 espès pou l rantre nan yon bato. Menm si w tande pale de tout kwazyè ki egziste nan mond lan, poko janm gon konstriksyon parèy. Aktyèlman, yo konte plis de 18 000 espès ki rete dans la terre, sur la terre. Men la, n ap pale de début d'une terre vierge ki potko gen tout polisyon sa yo, tout erozyon sa yo, plis de 72 000 espès. Nou wè ke Noye se te yon moun ki te òganize. Yon moun ki sen, yon moun k ap mache dan lentegrite, li se yon moun ki òganize. Ou pa renmen pawòl sa non? E pa yon moun k ap di w, ba yo nan men Sentespri. Fò w prepa. Ah, ou pa konprann, ou konprann. Ou konprann. Se pa yon moun, lè pastè a rele l, li pa wè mak de soumisyon. Paske Noye pa poze kesyon. Paske y a une autorité qui prononce un mot. Il dit, je t'ordonne. Bon, m pa konn si kretyen pran òdonans ankò nan tan sa a. Li di wi. Li di, li di. E gen moun, bon m di w, pastè pa ka mete w chita ankò. Pastè pa ka mete w chita. Pastè pa ka di gon ti pwoblèm technik la. Fò w fè yon ti chita. Nou gon bagay n ap fè, yon maintenance n ap fè. Paske le moman ke pastè a di sa, se lè w pral teste soumisyon. Il n'est pas une question de position là, c'est une question de soumission. Paske lentegrite, se pa pozisyon ki pral fè l parèt, men se lentimite ke w gen ak Bondye. Paske gon jan w mache ak Bondye, gon jan w fè Bondye konfyans. Se pa tout bagay ki di ki sekwe w. Pandan 120 tan, Noye, l ap konstwi, l ap òganize, l ap mete an plas le travail de Dieu sans murmure. Sanm yon mur e pou nou avanse, mes bien-aimés. Lòske n ap gade cette divine promesse ke Bondye li fè a Noé, la Bible dit nan Genèse 6, 22 ankò, il exécuta tout ce que Dieu lui avait ordonné. Le contexte de cette histoire, li vrèman enpòtan maten an. Alò, ke pandan ke Bondye li menm, li fè apèl sa a Noé, apèl lan li gen yon sans. E sans apèl sa a, sans òdonans sa a, se te ke Bondye te deside detwi le monde par un déluge. Men li òdone Noé pou l konstwi lach lan, pou l sove fanmi l, wè, e lèzanimo. Si w ale nan Jenèz 6, 14 a, w ap wè le contexte de cette histoire. Jenèz 6, vèsè 14 a. N ap wè le contexte, ann al ansanm. Li di, Fais toi une arche de bois de gopher, tu disposeras cette arche en cellules, wè òganizasyon, wè, et tu l'enduiras de poix et dedans, en dedans et en dehors. Wè, w ap wè, genyen yon devlopman k ap fèt nan òdonans lan tou. Lè Bondye rele w, li gentan gen pwogram nan. Gen moun ki pa dakò sa. Se sa k fè, gen sitiyasyon ye, Bondye te gentan konnen sitiyasyon an. Gon bagay li lage w ladan l, se pa mechan k ap fè w, se pa fanmi k ap manje w, men se yon tès Bondye ap pase. Paske m al konprann menm dan lame, gon seri de batay si w pa mennen, gen grad ou p ap genyen. Gon seri de moun, David pa t ret konsa, li vin lidè. Lidè, ou ganye sa sur le terrain de bataille. Èske w konprann sa k ap di a la? David, e pa paske l te vin òdone wa, li panse l wa. Non. Se pa nan bouch. Se pa yon teyori, men se la pratik. E David, men byeneme, pou nou ka fè yon ti analoji sou istwa sa, David pa t sèlman yon wa. Misye te gen yonn nan pi gwo batayon dans la maison d'Israël sous le temps de Saül. Se sa w rele yon divizyon oubyen yon lejyon dans l'armée d'Israël. Yon seri de konba k ap mennen ki depase lame, se mesye David yo k al mennen l. E m di w ke lobeyisans se li menm ki kapab jwe, ede w konprann pou fè Bondye konfyans. Si w pa obeyi ak Bondye, ou p ap ka fè Bondye konfyans. Ou p ap ka kwè nan Bondye. Se sa k fè lenperatif li pase, li di, fè yon ach. Kisa nou wè? Que voyons-nous ce matin? Nous voyons la confiance immense de Noé. Une confiance immense. Bondye ban m fè yon bagay konsa. Gen bagay Bondye chwazi w pou fè l, pito kesyone pouki se ou l chwazi fè l. Paske ou wè w pa gen kapasite a, men Bondye chwazi w kanmenm. Men que voyons-nous? Nous voyons que Noé li menm, li obeyi sans se plaindre, ni chercher d'excuses, en construisant l'arche pendant 120 ans. Noé kwè ke Bondye, li gon plan. Li konnen l ap sèvi yon Bondye ki pa travay san plan. Si Bondye ka mande m fè sa, li gon rezon pou sa. Gen bagay ki rive w, gen bagay ki anonse, gen bagay k ap pase, Bondye konn rezon. Li kite w ladan l pou yn rezon, paske gon sezon k pral vini. E se rezon ki fè, chak fwa Bondye bay yon pwomès, immense est la promesse, ebyen se immense doit être la confiance. Immense est la confiance, se immense sera la victoire. Konprann sa? Gen pwomès Bondye fè w, li tèlman gon imansite, li gon grandè. Pa panse, piga w gade pwomès la sèlman, men fò w al teste nivo de konfyans ou. E m ap di w, plis konfyans lan li monte nan yon nivo, nan yon dimansyon espirityèl, se plis viktwa li pral monte nan yon dimansyon ki pli wo. Se sa k fè, lòske m te malad de kansè, de timè, m ap antre nan sal operasyon avèk yon chan ki di, Tout bonè mwen nan Jezi Kris, Kris pou mwen. M di, si w ban m rad avèk bijou, si w fè m rich nan yon sèl jou, tout sa se pa anyen ditou. E lòske m rive nan pati nan kantik lan ki di, Lè tan m rive pou mwen mouri, lèse tout bagay nan lavi. E gade, les trois jeunes Hébreux, yo te gen yon imans konfyans. Pòl e Silas gon imans konfyans. Gade, David, li gon imans konfyans dans la vallée de la mort. E n ale pli lwen, w ap wè Daniel dans la fosse aux lions. Li gon imans konfyans. Fanm pèt de san, li konnen si l touche ke wòb la, gon bagay, gon imans viktwa, paske gon imans konfyans. Plus haute est la confiance, c'est plus haute sera la victoire. M pa bezwen konn konbyen tan w ap tann. Noye pandan 120 tan. Li pa pale, li pa, gen moun ki pa ka delivre, li murmure twòp. C'est l'une des raisons, nan Job 38, lorsque les deux amis de Job, yo vini bò kot Job, y ap pale ak Job. M pral di w yon bagay. Bondye ap ban m yon revelasyon. Satan pa konn goumen. Tout moun prezante Satan kòm yon akòn, yon dyab. Non. Satan ka gen zanj ak li ki konn goumen. Pi gwo zam Satan, se manipile. Konprann, konprann, konprann. Gon zanmi k ap pale yon pawòl nan zòrèy ou, se pawòl sa menm ki pral diminye konfyans ou. Se li k pral diminye asirans lan. Se li k pral fè w sispann kwè nan Bondye nan yon dimansyon divin. Pawòl la menm. Se sa k fè, lòske Jòb gade, l ap gade lavi l, li wè l tonbe malad, konfyans misye rete fè. Men lòske Satan li menm, li gade, li wè, men kòman m pral atake misye? Atak la, li vini mantal dabò. E sa k yon kretyen ou pa ka tande nenpòt moun. Yon kretyen ou pa ka sou tout rezo ap tande tout pastè. E sa k fè, lòske nou anndan legliz lan, nou vini avèk de kouran diferan, paske pandan nou gen pastè òganik, nou gen de pastè dijito. Pastè sa di, se lè w met ajenou fas kontre tè li bon, lòt la di w se lè w kanpe, lòt la di w se lè w kouche, chak moun ap ba w levanjil. Kounye a w vin tonbe nan yon rebelyon. Paske lè otorite dirèk la pale avè w, ou pa ka tande l. Ou vin nan yon pwoblèm soumisyon. Amèn, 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 amèn. E sa k fè, yonn nan pi gwo bagay ke lènmi an itilize, se lapawòl. Pou l jwenn Adan e Èv, li itilize lapawòl. Gen bagay mwen di w pa ka tande l. Ou chèche twòp. Sa w chèche konsa? A dwèt ou genyen konsa nan telefòn sa, nan YouTube sa? Ou gen ou nan tout jèn, ou nan tout vèy de nwi, paske ou gon pwoblèm konfyans. Men e pa pwoblèm konfyans, ou gon pwoblèm obeyisans, ou gon pwoblèm de soumisyon, ou gon pwoblèm de sentete. Se lavi w pou gade. Lè w wè konfyans lan diminye, se mòd de vi an k diminye. Lè w wè konfyans lan diminye, se jan w ap mache a k pa bon. Lè w wè konfyans lan diminye, se paske w pa vle fè eksperyans ak Bondye. Lè m ap rantre nan sal operasyon an, men m konprann ke m pa gen manman la, m pa gen papa la. M ap rete sur les promesses de Dieu. Paske li klè nan Habacuc 2, vèsè 3, li pale du temps fixé. Lè yon moun fè Bondye konfyans, li mache ak yon pwomès. Chak bagay Bondye di w, li atache ak yon pwomès. E pwomès sa atache ak yon viktwa. E viktwa a gen yon tan ki fikse. Gon moman done, li di, s'il tarde, attends. Pa konprann sa. Gen dwa pa jodi an, gen dwa pa demen, men gon moman opòten, sa Bondye di an, l ap vini a legzekisyon. E se lè w pral konprann, Noye pral, gade, Noye pral oblije mache tèt bese devan Bondye, san poze kesyon. Yo mèt di w tèt mare, yo mèt rele w zonbi, klèb la pa pou ou, de madanm pa pou ou, de mari pa pou ou, ti fanm sou kote pa pou ou, lojik pa pou ou, paske w gon konfyans ou bezwen ki ogmante. L'autonomie de cette confiance, se menm jan ak telefòn ki nan men w la, li pa sèlman bezwen konekte nan kouran, men l bezwen backup chajè. Backup chajè sa, se le Saint-Esprit de Dieu. Lè w dekonekte sou lemonn, lè w dekonekte sou lògèy, lè w dekonekte sou lipokrizi, lè w dekonekte sou sa k pa bon, ou konekte sou Saint-Esprit de Dieu. E sa k fè, lè m ap rantre nan sal operasyon an, m wè vrèman m pa gen moun. M marye vre, men madanm mwen pa ka fè anyen pou mwen la. E sa k fè m al konprann l'immense promesse doit être une immense confiance. Parce que cette promesse est attachée à une immense victoire. Après 120 ans, m fè yon analoji, Bondye di Noé, men ni, men sa m te vle fè a. Men sa m te vle fè a. Si w enpasyan, w ap gen pwoblèm konfyans. Si w enpasyan, w ap gen pwoblèm konfyans. Gon jan w ta renmen legliz lan ye, fò w pasyan. Fò w pasyan. Ou dakò sa? Gon jan w vle legliz lan mache, li pa ka kouri. Li pa ka kouri. Paske Bondye di yo mache. E gen defwa tou, Bondye di legliz lan kanpe. Fò w pasyan pou tann sa Bondye te bay la. Bondye pa bay vizyon an san pwomès. Li ba li yon pwomès. Gon pitit ou genyen, se yon pwomès pitit la. Pa di l vye mo. Kite pwomès la. Pa rabese l. Fè etid biblik avè l. Rale la parole de Dieu. Paske se pawòl ki konbat pawòl. Nan mond lan ou di se fè koupe fè. Ebyen se pawòl Bondye kont pawòl Satan. Wè. Paske high school la, li gon estrikti ke l prepare pou timoun nan. Pou timoun nan pa aksepte tèt li jan l te ye an, pou l aksepte tèt li yon lòt jan. Ou wè timoun nan vin gon pwoblèm dakseptasyon. E lè yon moun manke konfyans, li gon pwoblèm didantite. Lè yon moun manke konfyans, li gon pwoblèm dakseptasyon. Lè yon moun manke konfyans, li se yon moun ki polè. Li gon bipolarite lakay li. Li bipolè. Paske li chanje a nenpòt moman. Li se yon kameleyon. E jodi an l sou Bondye, demen l se yon lòt bagay. E jodi an la, ou wè l fin pran tout legzanp pou li la, demen ou pa wè l. Sa m di w, gen bagay Bondye pral fè avè w. L ap gade ponktyalite w nan ministè a. L ap gade regilarite w nan ministè a. L ap gade abilite w. Men sa k pi enpòtan pou Bondye an, se limilite. Wè, lè m sezi eleman sa yo, m ap veye Satan, Satan ap veye m. M ap veye l. Lè l fè la, m fè la. M ap veye l. Paske m konnen l ap voye yon moun pou di yon pawòl. Kote w wè pawòl la, ou stope l. Voye pawòl la jete. Wè. Pawòl sa a se yon movèz semans ki pral antrave konfyans ou. Movèz semans ki pral fè w kòmanse di m nou, gade non, ou sonje ansyen zanmi w yo. Ou sonje pratik la. Ou sonje fèmen nan ti chanm nan pou yo pa wè w la. Ou sonje pa fè devosyon an pi bon an. Pandan ke lè w t ap fè devosyon a Bondye, pa gen dyab ki te ka manyen w. Lè w t ap fè devosyon a Bondye, menm lè yon moun di w pa pa anyen, gade w pa tande w pa wè. Paske konfyans lan, li atache a yon pwomès. Et cette promesse vient de Dieu. Sa k fè pou nou avanse, pou nou fini, m ap di nou sa, dans un regard biblique, kisa konfyans absoli sa a? A kisa l lye? Konfyans sa ke n ap trete legliz la, a kisa l lye? A kisa l atache? Pou pi byen konprann, cette confiance est liée directement à l'obéissance. Elle est liée à l'obéissance. E obeyisans sa, kisa l enplike? Kisa l mande? Ki enplikasyon obeyisans sa a? Se soumisyon e abandon total. Alò, lè w di yon moun legliz abandon total, li sèlman wè vin legliz la. E pa vin legliz la sèlman. Non, se pa vin legliz la sèlman. M pral ede w nan sans sa. Ou pa ka kite se legliz lan k ap aktive devosyon pèsonèl ou ak Bondye. Devosyon pèsonèl ou ak Bondye pa ta sipoze aktive akoz de legliz la. Piske Bondye gon pwomès li fè w, otomatikman ou gon devosyon pèsonèl ki dwe deklanche. E sa k fè Bondye, ou jwenn li nan entimite a, e pa nan foul la. E pa nan foul la ou jwenn Bondye. E pa nan woy woy la, e pa nan foul la, e pa nan relijyon yo. M ap gade pastè ki pèdi tan k ap pale de grèf pantalon. Bon bagay ki gen nan Bib pou m preche, sa m pèdi? E Sentespri m ye? Se yon nonm ki te chanje lavi Sòl, se te Jezi de Nazarèt wi. Se yon mètriye wi. Se yon moun ki t ap gade koupe tèt moun wi. Men lòske w rankontre ak Bondye otantikman, lavi w antyèman chanje. Gen yon moun wè gon fason lap mache se paske l poko antyèman, li poko totalman livre l, li pa vle abandone l mwen di w sa, pa gen moun ki abandone o Senyè pou Bondye pa fè w wè grandè l, pou Bondye pa fè w wè transfòmasyon l pral fè nan lavi w, pou l pa fè w wè restorasyon sa, pou l montre w ke konfyans sa li pral ogmante nan yon dimansyon. Menm lè yo di w li pap fèt, men Bondye gentan fè l. Menm lè yo di l pap rive, men Bondye konn ki tan lap rive, paske y a un temps qui est déjà fixé. Fè Bondye plis konfyans maten an. Fè Bondye plis konfyans, li atache a lobeyisans. Pandan w ap fè Bondye konfyans, defwa antre nan chanm nan, ajenouye devan Bondye. Ou pa bezwen ap frape miray la. Ou pa bezwen ap ponpe pou yo tande w ap priye. Rantre nan chanm nan, rantre nan entimite a, pale ak Bondye nan kè w. Di Bondye, mwen fè w konfyans e m vle fè w plis konfyans. Paske sa k kanpe devan m nan la, challenge sa, li pa pou mwen, se pou ou li ye. Les trois jeunes Hébreux di, menm lè l pa ta desann vin delivre m, nou p ap koube. Paske m al konprann konfyans lan tou, li devlope yon konviksyon kretyèn. Lè w kwè nan Bondye, ou gon konviksyon k jayi nan ou. Gen bagay ki bèl nan men w moun, li lèd nan men w. Gon bagay ki bèl nan pòch yon moun, li lèd nan men w. Gon pratik ki bon pou lavi yon moun, li pa bon pou ou. Paske gon konfyans ou bezwen fè Bondye, se pou w mache dan lobeyisans. Se obeyisans lan menm ki retni w, se li ki bon. Chak tan w vle foure pye w pou tounen a Gozàn, ou santi se Kanaran w dwe vize. Chak tan w vle gade dèyè, ou santi se Kanaran. Pandan w ap avanse Kanaran, gon bagay ou pral konstate, ou p ap wè pye bwa pou yon tan, ou p ap wè dlo, a, ou p ap wè dlo pou yon tan. Tout sa yo se bagay ki pral parèt pou diminye nivo konsyans lan, pou diminye nivo konfyans lan, pou diminye nivo konviksyon an. Ban m di w bagay, di moun bò kote w la, menm si m pa wè devan, m ap avanse paske Bondye di m avanse. Avanse, l di w avanse. Avanse dans la soumission, avanse dans l'onction, avanse m di w, paske se pandan w ap avanse, plus grande est la promesse sera la victoire. Plus grande est la promesse sera la confiance. Menm si gen moun ki abandone w sou wout lan, avanse, avanse. Se pa moun pou gade, gade Bondye. Sa l mande w fè, fè l. L ap di pou fè l, li p ap fasil pou fè l. Gon jan w ap mache a Bondye, w ap pèdi zanmi. Nivo konfyans lan menm wi. Se nivo konfyans lan ki fè lè nèg la gade w li wè ou pa kwè nan bagay mond sa ankò, ou pa kwè nan bagay moun ap bay kòm pwomès ankò. Le juste vivra par la foi. Lè w di moun nan sa, li di ebyen wa manje jis la, ou mèt kite m manje jis la, kite m fè labouyi avè l, kite m fè maymoula avè l, kite l antre nan tout nanm mwen. Lè m t ap chante nan sistèm men m te plen zanmi. Telefòn mwen konn kraze wi, yon jou. Paske mwen nan yon pozisyon de selebrite. Lè m ap gade Moyiz te nan yon pozisyon de selebrite tou pandan 40 an. E l pral fè 40 an kay Jetwo kòm bèje. Bondye p ap pran a nivo selebrite a. L ap chwazi w, men l poko ap itilize w. Paske fò l kraze w pou l teste nivo de konfyans nan li, men pa nan kapasite w. E sa k fè, Bondye pa t rele Moyiz anba, li rele l anlè. Konprann sa, paske Moyiz pa t anlè, li rele w anba, li fè apèl la, Moyiz oblije monte al jwenn mèt la. Konprann senbòl la. Moyiz pa t al mache dwat, men l monte, paske se pandan l ap monte gon bagay nan li k ap kraze. Bondye p ap rele w jan w ye a. Li ka chwazi w, men li pa pral sèvi avè w jan w ye a. Paske tan de selebrite a, li pral deranje l nan pwosesis la. Paske anvan w pale, w met fanmi w devan. Anvan w pale, w met lajan devan. Anvan w pale, w met konesans devan. Non, Bondye vle se li menm. Se li k pou parèt avè w. Se li k pou pase avè w. Se li k pou gen kredi a. Paske li konnen se li menm ki kreye syèl la ak tè a. E lè l t ap kreye l, pa t gen fòs ki te kanpe devan l. Lòske l ale nan Jenèz premye vèsè 27, li di, Dieu créa l'homme à son image. Depi lè Bondye kreye w, gon pwomès ki atache a lòm. Yon pwomès ki atache avè w depi lè w sot nan vant manman w. Lòske Jeremi di, men gade, ou mwen menm, e pa mwen menm ou al itilize an Senyè, m pa menm ka pale. Li di, depi avan w nan vant manman w, mwen konnen w, mwen chwazi w pou rezon sa. Paske m al konprann, se pa nan dimansyon terès la ke Bondye chwazi w, men l chwazi w nan dimansyon selès la. Avan menm ou te pran fòm fizik la, ou te gentan pran fòm nan letènite. Ou te gentan pran fòm nan laboratwa Bondye. Ou te gentan gen tout bagay yo ki planifye. Se sa k fè gen bagay ou wè k kanpe devan w. Se pa moun k ap fè w. Bondye vle l konsa. Paske li vle monte konfyans lan. Plis konfyans lan pi wo, di moun nan sa. Mete konfyans lan pi wo. Mete konfyans lan pi wo pou wè kòman viktwa pral pi wo. Pou wè kòman Bondye pral leve. Sa fè m pa konte sou moun, m pa konte sou fanmi mwen wè la, m pa konte sou zanmi mwen wè la. E sa k fè menm madanm mwen, m konn ap kriye, m pa kite l wè. M konn antre nan twalèt la, m al kriye, paske m konnen gon entimite m ap chèche a Bondye. Se pa relasyon lèzòm k ap ban mwen l, se pa relasyon zanmi, se pa relasyon fanmi. Paske lòske Moyiz li pran dezè a, se la menm, lè m di w sa, eprèv la kòmanse. A fè m pito san non, men m gen le non de Jezi k ap mache avè m. M pito san selebrite, men Jezi selèb nan lavi m. Gen moun ou ka wè non yo ap site sou tè a, men non yo pa site nan syèl la, paske yo p ap mache dan lobeyisans total a Dye. Se pa pozisyon w genyen an, men se dimansyon obeyisans lan. Pozisyon pa mean nothing. Pozisyon se fè moun wè. Pozisyon se kanpe tankou poto. Pozisyon se montre w etidye. Si sa m di an pa bon, si sa m di an Nwèl pa bon. Non, se murmure. Bondye pa mache nan murmure. Li mache nan lobeyisans, nan la soumisyon. E gon bagay tou, ou bezwen konnen, lòske Bondye chwazi yon otorite, l mete l, li reprezante Bondye. E sa k fè m genyen bòn relasyon avèk pastè ki te plonje m nan les eaux du baptême. Je me rappelle lorsque se te pou l te remèt mwen diplòm mwen, paske m te gentan kite Ayiti nan mwa m pral gradye. E misye tande m òdone san l pa konnen. E misye, m ap chèche l. Paske pastè k pral òdone m nan di m, gason, wi nou konnen Bondye rele w, m konnen sa. Men m p ap òdone w san feedback lekòl la. Fò m konnen pasaj ou lekòl la. M chèche pastè, m chèche dwayen Jonathan Joseph tout kote. M pa jwenn li. Madanm misye te mouri an 2018 m kwè. Epi misye pral remarye an 2021. Tout lè m ap chèche l lan l Pòtoriko. Epi pastè k pral òdone m nan, li di m konsa, m ap fè l paske m santi lòd la vini de Dye. Men, teknikman, m pa ta sipoze òdone w san m pa genyen relve de nòt lekòl ou, oubyen yon rapò de ou, konpòteman ou. Lè m fin òdone, epi m vin jwenn yon apèl de pastè Jonathan. Li di, mon fils, m bezwen vin lakay ou. M pa janm konn poukisa. Lè misye vin lakay mwen, li fè 4 ou 5 jou. L ap veye, li vin a madanm li, l ap veye tout ti detay. Lè m leve, kisa m fè, ki konpòteman m lakay la, kijan m pale ak madanm mwen, kòman demach espirityèl mwen ye, kòman m viv menm dans le quotidien. Epi, jou anvan misye ale a, li rele m a de. Li di, oke, m ap siyen diplòm nan pou ou, wi. Men, lè m fin siyen diplòm nan, moun ki òdone w lan, fò m konn moun nan. Fò m chita a moun nan. Lè sa a, kè m yon ti jan ap sote. M di, bon, pastè a fin ban m diplòm nan. Poukisa l bezwen chita avèk pastè k òdone m nan? Li di, non, fò. E mwen k plonje w, se yon Timote w ye pou mwen. Se mwen k plonje w dans les eaux du baptême. Se mwen ki te ba w gidans pou al lekòl. So fò m kontre pastè a. Kounye a m oblije konekte mesye yo ansanm. E nan moman ke l pral nan reyinyon a pastè a Bwawod, misye mande m pou m kite biwo a. Li di m sa m pral pale w, m pa vle w la. Nou pral pale de ou wi, men w pa ka la. Ki nivo soumisyon w a lidè w? Ki nivo, ki ni, ban m di w yon bagay ki enpòtan pou m fini. Ou konnen m wè de moun k ap priye 24 è sou 24, yo nan tout jèn, epi m ap ri yo. Paske m konn gen chans pale avèk yo, m wè nan ki dimansyon yo pa respekte lidè yo. Depi w pa respekte lidè w, w ap kritike lidè w, ou gentan pran yon tikè wi. Ou an kontravansyon. Paske w ap kritike l'homme de Dieu. E gon bagay Bondye pral fè nan lavi w, l ap jayi atravè cet homme de Dieu. E sa k fè w gade sa byen pou w wè. On kretyen ki sèlman vin legliz lè dimanch avèk on kretyen ki toujou regilye dan dè sèvis legliz la. Al gad lavi de moun sa yo pou w wè. Ou p ap konprann sa m di a la. Al gad lavi de moun sa yo pou w wè. W ap wè son, w ap wè gen yonn nan yo son kretyen ki pwograme e lòt la son kretyen ki aktive. E pa tout bagay ki pwograme k aktive. Èske w konprann sa m ap di a la? Ou menm ki konn voye telefòn ann Ayiti, nou pral fini pou n di w sa. Ou ka voye telefòn sa a. Li pwograme. Men l pa aktive. Ou konn poukisa? Paske manke yon ponktyalite e yon regilarite sou antèn konpayi l dwe konekte a. Kounye a, lè w se yon moun, w ap mache par la vue, w ap mache par la foi. Mwen, depi m vin la, pastè a di, ban m fè yon priyè pou nou, m bon. Ou pa vin nan sèvis madi, ou pa vin nan etid biblik. Menm dimanch swa, w wè se twòp bagay. Paske gen moun ki di, m fè Bondye konfyans wi, men lè y ap ban m dòboul la, fò m pran l. Fò m fè awa. Fò m fè awa. Paske pou yo menm, se awa k pral fè yo deplase montay ki devan yo a, pandan ke se konfyans lan k pou ogmante. Se sa k fè m ap di yon bagay maten an, pou m kab fini leson pou nou note de istwa Noye a. Li gen yon konfyans ki te inebranlab an Dye, ki te pèmèt li siviv o delij. Se lè delij lan pase, li epanye. On moun k ap mache nan konfyans absoli, dan lobeyisans absoli avèk Bondye, ka gen tanpèt adwat, ka gen tanpèt agoch, men kanta pou ou menm, ou prezève. Ou prezève di danje, ou prezève di malè, e pa gon kenn malè k ap kab rete nan fenèt lakay ou, paske lanj Letènèl Bondye di menm, li renmen moun ki zanmi avè l. Li renmen moun, li pwoteje moun sa yo. Li gon jan l mache avèk moun sa yo. Se sa k fè gen nivo nan levanjil. Tout moun pa nan menm nivo. Se menm jan yon klas. Nou pa nan menm klas. Oke? Se menm jan nan rich yo. Yo fè bagay la pa klas. Klas boujwaz, klas pov. Èske w konnen gen de klas sa yo tou nan levanjil? Paske gon moun li menm li pwograme, men l pa aktive. Di moun bò kote w lan, pou konfyans lan ogmante, ou bezwen aktive nan Bondye. Ke Bondye beni w.